Mesye le prezidan, Jovenel Moïse. Bon, gon bagay k ap debat mwen depi avan, mwen pa t janm gentan konn depale ansanm avè w. Men, poutèt sa m rele w la jodi a, pou m ka fè deba sa ansanm avè w. Jan bagay sa ap dewoule nan men w la la, kisa w deside pou pèp ayisyen, sitou pa egzanp, bon, m tande gen yon bagay ou konnen sitou pou maladi a, kowonaviris, ou konprann? E si bagay sa rive Ayiti, ki desizyon, kisa w panse pou pèp ayisyen? Bon, minis lan, m deside, kisa m deside pou pèp ayisyen? E mwen deside, kòm li gen anpil, yo di ke gen anpil maladi k ap antre nan peyi a, mwen deside ke pou m kapab travay pou pèp ayisyen an, pou ede, pou nou ba yo sante, pou nou ba yo kouraj nan lopital jeneral la. Bon, prezidan, sa ban m pwoblèm anpil, lefèt ke ou di konsa, ou gen 200 kabann ki disponib pou maladi a, pou si ta nenpòt lè l ta frape Ayiti, kòmsi ou gen 200 kabann ki disponib. E, bon, menm lè Ayiti pa anpil, men tout pèp sa ki genyen, ou pa ka gen 200 kabann ki disponib. Sa 200 kabann nan pral fè? Bon, nou deside, minis, sa nou deside pou kabann yo ki manke nan peyi Ayiti a, nou kòm lopital yo, anpil pèp, nou gen anpil pèp, anpi ke nou gen anpil travay pou nou fè nan peyi Ayiti. Kisa m deside? Mwen deside pou m konplete kabann yo ki manke a, lè ke gen yon travay ki pou fèt nan lopital jeneral avèk klinik yo. Kabann n ap ba yo a, n ap fè tout efò pou nou achte plis kabann pou nou kapab ede pèp ayisyen an. Ok. Prezidan, te m di w byen. Wè pèp ayisyen soti pou yo manje w, y ap manje w. E m p ap ka di anyen. Paske chak fwa, bon, ou konnen gen kantite moun k ap gade w la. M kwè w konn sa. Si w bay manti, y ap konnen. Paske ou te ofri pèp la anpil bagay. Ou ofri pèp la kouran 24 sou 24. Sitou ou ofri pèp la wout, sesi, plis sesi. Bon, ou di w gen 100 lekòl ou gen pou fè. M pa kwè w make youn. Bon, prezidan, konnen gon pèp k ap gade w. Chak fwa w ap bay manti konsa, li p ap bon pou ou. Ou konn sa. E se pa manti n ap ba li. Manti, mwen p ap ba l manti, m te gentan ofri pèp la kouran 24 sou 24. Sa k fè yo poko gen limyè 24 sou 24? Nou konnen ke lè m siyen yon papye nan chanm lasena, yo sipoze reponn mwen. Se sa k fè pèp la poko gen anpil kouran lakay yo. Men kounye a la gon travay k ap fèt pou nou ede pèp ayisyen an pou yo kapab gen limyè lakay yo. Ki travay li ye la? Bon, nou gen plizyè kote ki gentan kòmanse gen kouran, e gen anpil aparèy k antre nan peyi Ayiti kounye a la. Men kisa m ta ede pou m deside pou pèp la, pou pèp ayisyen konprann mwen, pou ki pèp la se kanpe sou grèv. Pèp la sipoze tande lè y ap lè nou prezidan pale avèk yo pou yo konprann nou. Si yo pa konprann nou, nou p ap janm ka avanse avèk peyi Ayiti. Kisa nou bezwen peyi a? Nou bezwen pou nou travay nan peyi Ayiti, men fò nou menm pèp la eseye konprann prezidan lè l pale. Ok. Prezidan, pèp la tande w twòp. Bon, men kote, ou konn kote ou kraze sa plis? Ou te di apre 3 mwa, pèp la ap gen kouran 24 sou 24, anyen pa mache. Ap gen wout, anyen pa mache. Kounye a la, sa k vin pi rèd la ankò, ou di bon, a, bon, m pa fè bagay wout la, bagay yo, m pral chanje bagay yo. Anyen pa mache. Prezidan, ou konnen gen kantite moun k ap gade w, moun Chili ap gade w, Brezil, ou konprann, Ozetazini ap gade w, lemond antye ap gade w la jodi a la pandan w ap pale la. Men, lefètke si w bay manti yo gentan wè, ou konprann, ou poko janm fè yon bagay ou di w ap fè, ou poko janm fè l. Ok. Gen anpil bagay ki te ka regle Ayiti wi. Men èske pèp la, ou menm kòm minis, èske ou wè pèp la kanpe dè do m pou yo kite m pase pou m fè sa m vle fè nan peyi Ayiti a? Bon, se vre. Men sonje, sonje pwomès ou. Ou te di apre 3 mwa. Ou konnen apre 3 mwa, 4 mwa, 1 an pase, pèp la leve kont ou, pa ka di anyen. Bon, ok, minis. Lè pèp la leve kont mwen, pouki yo leve kont mwen? Pouki? Mwen genyen depite, depite, lè m si m voye yon papye pou yo siyen l, yo pa siyen l, pou travay yo debloke nan peyi Ayiti. Premyeman, si minis minis andedan chanm lasena, li pa dakò filme yon papye, si m di siyen, kòb mwen depoze pa gen anyen yo fè ak kòb sa yo, kisa w vle pou m fè avèk kòb sa yo, minis? Ebyen, bon, m ta renmen kòmsi tout lòt nasyon k ap, tout Ayisyen ki ap viv lòt kote, sa k ap viv deyò peyi a e sa k ap viv anndan peyi a, yo ta tande sa w di a. Ou konprann? Yo te ka konprann li. Men, m gon bagay pou m pou ansanm avè w. Ayisyen k ap viv, pa egzanp, k ap viv Chili yo, k ap viv tankou Sendomeng, Chili, k ap viv deyò peyi a. M konnen gon kriz ki k ap travèse Chili la nan moman an. Ok, m konnen gen anpil Ayisyen k ap viv ki pa gen papye, ki pa gen papye, ki pa ka travay, lefètke gen yon afè bay sètifika de bonne mœurs, ke yo te vle fè isi a la, pou jis ka mentnan, li poko janm ka mache. Gen moun ki jwenn li e gen moun ki poko janm ka twouve l. Gen moun ki m kwè ki kasi gen 1 an ki poko ka janm twouve l. Men, li pa ase nòmal. Bon. E minis, men kisa n ap fè? N ap pral jere yon fason pou nou kapab ede pèp ayisyen k ap viv nan peyi etranje yo. Kòman n ap pral ede pèp sa? Pèp Chili gen yon pwoblèm de yon sètifika bonnes mœurs, se pa vre? E nou gen pou nou kapab ede moun sa yo, kòman n ap pral ede yo? N ap pral kreye, n ap pral nan DCPJ pou nou kapab wè kòman ke DCPJ ka remèt papye sètifika bonnes mœurs yo pi rapid pou moun yo kapab gen papye nan Chili avèk Brezil. Pwoblèm ki genyen, si yo mande yo papye yo, DCPJ pa debloke papye yo, nou p ap janm kapab travay avèk yo. Sa li se DCPJ pou debloke papye yo pou yo kapab vin o Chili. E nou konnen moun pèp Chili k ap tande m kounye a la menm, m konnen nou nan nesesite. E m ap fè tout efò pou m kapab ede nou, pou nou kapab jwenn sètifika yo, pou Leta Chili a ban nou sèvis nou bezwen nan men l. Ebyen, prezidan, e m t ap felisite w. Si tout sa yo ta mache, li t ap bon. Paske, lè w gade tout ti jèn Ayiti yo prèske leve kite peyi a. Paske wè y ap viv se deyò peyi a. Sa k fè sa? Ayiti pa ofri yo anyen. Gen anpil ti jèn ki te kapab fè bèl efò Ayiti, ki te kapab leve figi peyi a. Yo, se yo menm k ale dan lòt peyi. Ou konprann? Se al kòm di yo al fè yon lòt, yo al evolye yon lòt peyi epi peyi pa nou menm ap toujou ret menm jan l te ye a. Lè chak fwa yon, kòm dire, yon etidyan leve, yo kite peyi a, yo al yon lòt kote, ki sa k pase? Peyi nou ap vin kraze. Ou konprann? Peyi a p ap fè yon pa. Sa se nou k pou panse pou ti jèn yo. Ok. Anben, pwoblèm peyi Ayiti te gen, kòm mwen pa t genyen posiblite pou mwen te kite ti jèn yo sòti. E n a pral kreye yon fason pou nou met travay pou tout jèn yo k ap fonksyone nan peyi Ayiti. N a pral kreye fatolwi, tout bagay pou yo kapab travay, pou jèn yo rete lakay yo. E touris ki pa t konn antre nan peyi a, n ap fè touris antre nan peyi Ayiti kounye a la pou peyi a vin fonksyone nòmal, pou l gen travay, pou gen bon bagay k ap fonksyone nan peyi Ayiti. Se tout pwoblèm nou genyen paske touris pa t konn antre lakay nou, peyi a te bloke nan men nou. Men n ap travay kounye a pou nou debloke peyi Ayiti. Ebyen e se bagay e prezidan, e bagay kidnapin sa k ap kraze peyi a, se kòman kisa w fè pou bagay sa menm? Kòm m tande w te vini yon pakèt machin blende, bagay, kote w te debake machin sa yo? Paske machin sa yo, yo pa t blende vre prezidan? Bon, ban m di w yon bagay, e minis, pwoblèm ki genyen, se pa mwen menm ki sitèlman vin ak machin yo. Ou konnen bandi Ayiti kòman yo fonksyone. Bandi Ayiti gen pwoblèm lakay yo, depi yo se bandi yo ye, yo gen kote yo gen kòb, yo antre achte veyikil kote yo vle. Gwo machin k ap woule, afè kidnapin sa k antre. Afè kidnapin sa k antre, m ap bat, m ap fè tout efò pou m detwi kidnapin Ayiti, men pèp la kanpe yo di se mwen k mete kidnapin, se pa mwen k mete kidnapin nan peyi Ayiti. Sa k genyen? Kounye a tout moun nou konnen k ap, depi nou ta konnen yon kote gen yon pwoblèm kidnapin, n ap antre nan peyi a, n ap antre n ap voye gwo chèf, gwo polis pou antre nan peyi a, pou nou kapab arete tout nèg sa yo k ap bay move, k ap fè move zak nan peyi Ayiti. Prezidan, ah, mwen ou p ap ka fè anyen pou peyi a. Ou p ap ka fè anyen pou peyi a. Paske se depi m wè tout sa k pase, w ale, w al fè machin blende sa yo, m kwè w vin avèk 15 machin. Yon jou pandan m te chita, m te chita konsa m t ap swiv yon emisyon, epi m ap gade yon bagay m wè machin blende sa yo ou te antre Ayiti yo. Pou mwen machin sa yo, se lòt gwo vye kontrelè k ap pote yo pral avè yo tèlman yo kraze prezidan. Sa fè wont men. Men yo di bay pèpè li yon ti jan li toujou pi fèm pase lòt yo men m panse sa se yon pèpè li ye. Si yon pèpè la ye fò l ta bon. Genlè sa e genlè e pwodui tin li ye. E pa pèpè sa li ye prezidan. Non. Mwen kapab di w, e gen anpil dosye y ap ban m pote, e dosye yo ban mwen yo, e gen anpil nan dosye yo m pa konnen. E afè dosye sa yo ban mwen an, mwen menm se sèl sa m ka di pèp ayisyen k ap swiv mwen kounye a la menm k ap tande m, ki wè kote m ap pale, e ou menm se yon minis ou ye tou, e ou travay nan menm pwosesis ansanm avèk mwen, Ou wè ki tout travay, tout efò m ap fè nan peyi pou peyi Ayiti ta kapab chanje. Imajine w minis. Lè w antre Ayiti, w ap gade, lè w antre nan Pòtoprens, lè w antre andeyò, w ap swiv tout andeyò, Ench, Sèk Alasous, Gonayiv, nèg yo ban m anpil pwoblèm. Men, lè w pran zòn Tilin andeyò yo, andeyò pa bay twòp pwoblèm menm jan ak Pòtoprens ak Gonayiv ap ban m pwoblèm nan. Men kisa m genyen pou m deside? Ou sonje ke lè grèv la t ap fèt Ayiti, yo te di m pa t ka antre Gonayiv. M t ap evite pwoblèm. M pa t vle pou te gen plis grèv, plis pwoblèm nan peyi a pou anpil moun te mouri. Men kisa n ap fè kounye a pou peyi Ayiti? Ayiti, depi yo vle ban m pase, nou fè, n ap pran, men nou mache anpil gwo kote, e nou konnen kote yo tou, e nou mande pou nou kapab ede pèp ayisyen. Pèp ayisyen, kisa m bezwen nan men nou? Mwen bezwen ke lè m mande nou chans mwen, nou ban m chans mwen. Ban m tout sa favè m mande nou pou m ka travay pou peyi Ayiti. Peyi Ayiti nan nesesite. Peyi gen pèp k ap soufri, peyi a nan kriz, minis. Nou bezwen kapab pou ou menm pou met tèt ansanm avèk mwen pou chita nan chanm lan epi ke pou nou travay pou peyi Ayiti. Ok. Ki mesaj ou voye pou pèp la? Kòm di, ou di pèp la yo mèt poze yo, tout bagay ap ok, pa vre? Vrèman. E pèp ayisyen an, yo kapab poze yo, yo ka tann, nou pa di ke yo chita ap tann, tann non, pou ke n ap fè tout sa nou kapab pou pèp ayisyen an, e nou kòmanse travay tou, e nou kòmanse fè sa n ap fè. Ok? Men, ok, bon, m ta renmen pase yon mesaj pou, kòman, èske sa ka koute yon 6 mwa ou 1 an ankò pou tout sa ou vle? Bon. Bidjè yo ka mache ou non? E si m reponn di ke m ba ou 6 mwa, pou ke premye mwa m te di 3 mwa, e on tan vin pase, mesye yo e de pati tout nasyon, depite yo, mesye yo pa t ban m kote m pase, mesye yo konnen yo t ap kreye dezòd andan chanm lan, nan chanm Sena. Kounye a la mwen vin sot oblije oke, mwen fè on rete, m p ap bay dat, men n ap travay pou pèp ayisyen an, pou kote nou ka rive ata manda nou bout. Ah non, fò pale byen pou pèp la avè w. Se di ata manda ou fò, menm lè w pa bay, fò bay kouran. Bon. Konnen, prezidan, ou konnen afè viris kowona sa yon pwoblèm li ye. Paske fòk ou pare pou yo, jan w ap tande w ap pale a. Bon. Si bagay sa rive Ayiti, menm Ozetazini, grand pisans, li, tout Donald Trump prèske ap kriye wi. Bagay sa tèlman sa ba l pwoblèm. Non. M pa wè ki rèv ou gen pou bagay sa non. Bon, nou gen rèv pou maladi e viris kowona, e maladi sa ki gen pou rantre Ayiti. Donk, li poko frape Ayiti. Men, li poko frape l. Li poko frape Ayiti, men nou kòmanse prepare pou li. Kisa w prepare? Imajine w. Nou antre, nou mete lopital jeneral. E pa t gen lopital Ayiti, Ayiti kòmanse gen lopital. Ah, prezidan, genlè, gen de mesaj genlè poko rive lakay ou non, paske aprè mwen konn yon doktè ap pale, doktè a t ap kriye paske l di pa gen anyen nan lopital yo. Ou konprann, pa gen bagay pou swen pou maladi yo. Li di, gen yon doktè ki di m konsa, li ka pale, li di, li pa gen yon aparèy nan men l kòm ki ta pou di l, si moun nan ta fè yon, ta gen yon maladi konsa, ki ta pou demontre l sa. Konprann? Yo pa gen ase aparèy pou sa. Men, tande minis, Pèp la pa konnen kisa yo vle. Pouki mwen menm avèk ou, nou nan menm dosye. M ka di se menm dosye n ap jwe. Sa vle di ou pa prezidan, mwen menm mwen menm se yon prezidan m ye. M konnen tout sa k pou pase, ou menm m panse ke yo pase nan men w tou. Men kòman li ka pase nan men w? Si moun nan di w ke ou tande doktè ap kriye di ke pa gen medikaman Ayiti, bèl, m konnen klè Ayiti pa t gen lopital. Men kounye a nou kòmanse travay pou nou met lopital nan peyi Ayiti. Klinik yo ki lè moun nan malad li pa konn kote pou l pi kouri, pi kache pou l al lopital pou yo pran swen l, pou yo ba l sante, nou n ap defann pou nou mete tout bagay sa yo pou pèp ayisyen an ka santi ke yo y ap viv nan peyi. Prezidan ke m ta renmen sa paske ou konnen gwo pèp k ap gade w e m p ap tèlman kenbe nou twòp la non paske nou fè yon nonb de tan la, rive nan pwen la pou nou tèmine men Sèlman, mesaj sa w pase a, gon kantite moun k ap swiv ou, sèlman si ke sa pa mache pèp la ap manje w. Wè sa, wè sa k ap pase la, pèp la ap manje w, y ap kraze w wi, oke. Se sèlman sa se ka m te kapab di w. Anben minis, men kisa nou bezwen.